Julien. Nou pral fè mesye Martelly reponn dabò sou konsolidasyon sistèm demokratik la, epi apre sa, w a kapab retounen, silvouplè. Mèsi. Oui, la question à Madame Manigat, c'était justement ki lè manda, ki lè ou panse w ap remèt pouvwa. Madame Manigat di ke l ap remèt li 7 fevriye nòmalman. Èske lan kad pou nou kapab retounen nan enstitisyonalizasyon demokratik, konstitisyonalite, èske ou panse fè menm bagay avè l, ou dimwens ou panse kontinye sou lojik 14 me a? Justement, pour remettre le pays sur ses rails, m ap fasilite tout bagay, manda m ap fini le 7 février. Mais encore une fois, c'est malheureux que lè yo t ap ekri konstitisyon 87 la, yo pa t ekri l byen. E m kwè ke, encore une fois, nou viktim de sa sistèm nan fè nou. E jodi a, nou oblije nan kafouyaj sa, paske nan jan l fèt nan konstitisyon an menm, li gen yon pwoblèm. Li di w fò ale le 7 fevriye, li di w 5 an. Sa vle di, si w te monte 2 zan anvan 18 me, fò w ale. Si w te monte, jan l ye la, kounye a la, yon moun pa monte le 14 me. Ou te gen dwa di w ap soti le 14 me, paske sa vle di 5 an. La konstitisyon di w 5 an, dat pou ale a, li 7 me. Donk, gon pwoblèm, gon konfli. E m kwè ke se yon reziltant ankò de moun ki travay, les constitutionnalistes, moun ki te fè l yo. Silvouplè. M pa vle, m si ke madan Manigat pa t ladann, so m pa vle di. Ou pa si de sa. M pa vle di ke se li menm. Men ankò, m wè Chalmers. Men ankò, madan Manigat te la. Men ankò, madan Manigat te la, donk, menm, el te li konstitisyon, li te okouran de li. Wè, li pa fè l, li pa fè l. Men li te la, li te ka bay de konsèy, wè. E m te bay. Men w pa t wè pati sa a? Ah wi, sètènman. Sètènman m te bay li. Ok, de toute façon, de toute façon, madam, se pa, m pa vle akile w. Mwen menm. Oh, ou pa kapab. Non, se pa. Madam Manigat, galantri m pa t ap janm pèmèt mwen pou m menm bouskile w. Oh, merci. Eh bien, monsieur Martelly, conservez cette élégance de langage et d'attitude jusqu'au bout. Jusqu'au bout. Bien. Alò, se konsa ke nou pral kanpe sou. Je vous suggère de toujours différencier l'homme de l'acteur, l'homme du show business. Anpil longè e Lucien.